n ap ekskize moun yo, men yon dife, men dife pran anba machin nan, nou kapab ap gade sa sou DMG. E repataje live la mezanmi, repataje live la paske nou te gen yon koupi, la gen gwo panik. Yo sot manke mete dife nan otèl Karibe. Fò m di w la tansyon an la, yon ti kras ap ogmante, anpil wòch. Ok, anpil wòch ou sou DMG, pa bliye. Mezanmi, e n ap di nou ap gen ti koupi paske tanzantan nou oblije ap eseye kouri pou n abrite nou, men e la e manifestan yo ki yon ti jan dispèse, e yo sot manke mete dife nan e machin Simo a la, e sot manke mete dife. Ou sou pi gwo rezo a DMG. Pou viv kòman sa ye nan rantre Karibe a. Gaz? Si nou. Manifestan yo ki fon repliye. Fò n di w, se konsa tansyon an ye la. E mesye yo pase yon lòt kote. Bagay la frajil, gaz, tir. Alò, fò n di Jameson genyen yon sant chen mouri e fò n di moun yo tout bagay, paske gen yon sant chen mouri melanje a yon sant gaz la ak anraje e nan moman la devan otèl Karibe. Ebyen la kote gwo rezo a, DMG Dream Media Groups nou prezan pou n fè w viv, pou n fè w viv aktyalite an, kisa k ap fèt la pou lenstan. Fò n di nan moman echofoure a, se te ansyen depite Dèlma Taba, Arnel Belizaire ki li menm te parèt, ki te fè yon parèt la a, ebyen l t ap rantre nan moman l t ap eseye rantre a. Enben genyen e popilasyon an, moun ki te nan zòn nan ki te, alò manifestan yo ki te tante e rantre ak vè avè li, sa polisye yo yo menm yo pat dakò. Enben nan moman l ap pale avèk polisye yo, enben genyen e de manifestan, de manifestan ki te eseye boule machin Simo a, ki te al mete dife, fò m di w la nou pral genyen wòch k ap tire toujou, e men tou genyen. E bon, lapolis te oblije fè izaj de gaz lakrimojèn pou te fè izaj de gaz lakrimojèn tandi genyen mòn nan mòn nan, n ap gade la genyen wòch k ap soti nan mòn nan ki ap sot tonbe anba, genyen Anèl Belizè, genyen depite Anèl Belizè ki li menm ansyen depite Anèl Belizè ki ap eseye kalme sila yo k ap voye wòch. K ap voye wòch la. Donk, e gen wòch ki pa kontinye, k ap kontinye sot anlè, k ap tonbe, e nou oblije e pran anpil prekosyon pou pèmèt ke, ebyen vrèman, nou pa viktim, men e sant gaz la la li vrèman anraje, e wòch kontinye ap, e wòch kontinye ap sot nan mòn nan, ap desann, vrèman. Malgre depite Anel Belizaire ap mande yo pou yo sispann tire wòch. Gon lafimen anraje, se sa ki fè, e gon gaz tou ki fè ke nou gen yon ti difikilte pou nou kominike, m oblije pran relèv la. E jan nou gade la la se Anel ki nan mitan rantre a la k ap di mesye anlè yo fon kalme avèk wòch yo, ok. Sa e Anel ki la a. Bon gaz lan anraje la. Ok. La genyen. Donk, e mesye yo ki vreman poko ka tande konsiy e ansyen depite Arnel Belizaire ki li mande yo pou sispann tire wòch, men yo kontinye ap tire wòch. Nou la, DMG, nou la pou nou e eseye fè w wè. Se li te fè m Arnel Belizaire met pye l atè paske m fè yon batay a Paul Mena deja, Paul Mena konn soufrans pèp la. Nou di nou met pye nou atè, nou nan goumen. Kòm nou nan goumen, jodi a e batay pèp k ap fèt. Pèp la soufri, li viktim. Si pèp la met pye l atè, mwen m pa vin fè batay politik la, m se yon gèrye. Si m atè a, e pèp la di l fatige, mwen di yo, nou pral kowòdone batay la pou n pran lòt batay. Bon, e nou oblije e retire kò nou, paske nan moman ke Anel Belizaire t ap adrese li avèk zanmi DMG yo, ebyen fò n di genyen yon ajan CIMO ki te itilize gaz lakrimojèn, ebyen sitiyasyon.